se yon long seri d'entèvyou ke n ap gen pou nou fè. E n ap gen pou nou fè yo, se yon jan pou n vin eksplike l, pou l sispann tande pawòl nan bouch moun, pou l tande pawòl nan bouch moun ke l te bay pouvwa. Se menm jan nan zafè kontra yo, m kwè ke jodi an nou te trè klè pou n eksplike ke Leta pa sezi izin pèsonn. Leta ap pwoteje enterè pa w. Enterè pa w ki sa l ye? Se lè lajan Leta ap depanse pou l fè byen pou ou. Men lè lajan Leta ap depanse pou l al nan pòch yon gwoup moun, se pa enterè w. E lè lajan Leta ap depanse pou destabilize vi w, se pa enterè pa w. Se pou sa desizyon difisil sa yo ap pran. Desizyon ki pran pou to denterè monte, pou ke ou menm pitit pèp la, ki te enskri nan pwogram atè plat la, pou resi jwenn ti kredi w la, se de desizyon ki nan enterè pa w. Kanpe avèk mwen. Desizyon ki pran pou pa pèj jèn yo k ap gade m la, 142 antrepriz ki pa t jwenn lajan yo, pou n ka jwenn kòb. Desizyon k ap pran pou nou kapab jwenn yon akò pou jwenn yon gouvènman ki pou pèmèt lè près de 2,4 milya de dola dèd, de don e de prè ka antre nan kès leta pandan 3 zan k ap vini pou nou kapab vini o sèvis de ou menm. Se desizyon ki difisil. Men sa m ap mande w, m mande w kalm, m mande konpreyansyon w paske san konpreyansyon pa w, li p ap fasil pou wout kote nou prale a. Paske wout kote nou prale a li difisil anpil. Li pa enposib, men li trè difisil. E lè chak moun ki vin devan w, w ap tande l nan radyo, k ap pale avèk ou, ki mande w se nan vyolans pou w ale, konprann ke sa pa gen kenn kote ke l ka mennen w, se pou nou ale nan chita pale a, nan tèt ansanm nan, pou prekarite a, pwoblèm mizè a ke nou konnen an, ki di anpil deyò a, pou nou kapab atake l, nou pa ka atake l nan enstabilite, nan kraze brize, nou ka atake l nan serenite.